Salut, pèp ayisyen! Gen kèk tan m pa fè yon ti videyo wi. M te di m pap pale kaka, fè menm bagay nou tout toujou ap fè yo sou YouTube lan. E sa k fè nou pa janm tande m. Men ni, nouvèl yo soti, nouvèl yo kòmanse ap soti, y ap kòmanse ap site non kansè ke m te toujou ap denonse sou chanèl yo. Pouri Latòti, Joseph Kalanbè, yo poko site non Nenel Cassy avèk Dan Kaka, men yo gen pou yo site non nèg sa yo tou. N a sispann fè sòt, n a sispann kontinye ap bay nèg sa yo lapawòl dan laprès, kontinye ap bay nèg sa yo priyorite oubyen pouvwa nan yon nasyon. Si nou pa mache pran nèg sa yo, retire yo sou moun, fè sa nou gen pou n fè avè yo an, han, peyi sa p ap janm chanje. Toutotan se nèg sa yo avèk tout lòt akolit yo an, yo tout, yo tout, yo tout fè pati de sistèm k ap kraze peyi an. Kòman pou ta konprann moun ki ap kraze peyi an, se yo ankò ki vle vini avèk solisyon pou yo ranje peyi sa? Li pa bagay yo pa fèt konsa menn. Yo tout konplis, gen anpil lòt moun ki konplis, menm entènasyonal lan tou k ap pale kaka a yo konplis ladann. Men, se Ayisyen yo menm pou nou takle. Nèg pou nou ta fè konfyans yo, se yo ki ap detwi nou. Fòk nou pa janm bliye sa! Se nèg sa yo k ap detwi nou. Se yo k ap rann nou lavi enposib. Se nou yo k ap fè timoun nou yo pa ka al lekòl. Se yo k ap fè nou pa ka manje. Se yo k ap fè tout zak ke w pa ta panse. Nèg sa yo san konsyans, man. Èske nou rele nèg sa yo Ayisyen vre? Ansyen prezidan di Sena avèk aktyèl prezidan Sena, pwòp yo menm ap kraze peyi w, man. Mwen m te konn di l tout tan, se pa premye fwa, so, bagay yo la, se nou k pou aji kounye a. Se nou k pou aji, pèp lan. Tout ti mas pèp lan ta dwe kanpe leve, al goumen. Later. N a fè yon lòt videyo ankò.